ke Chichi fè maji pou Wendy vrèman? Nou pa genyen yon bagay ki sètifye ke se sa ke li ye. Piske nou pa gen yon bagay ki sètifye ke se sa ke li ye, kòm dabitid, nou jis voye monte. Se pa yon bagay ki si. Ki prèv tanjib ki genyen? Èske Wendy parèt li di ke wi Chichi fè maji? Èske Chichi parèt li di wi ke li fè maji? M panse ke, pazavan ke nou ta genyen jan de prèv sa yo nan men nou, m panse ke nou pa kapab vrèman enkriminen Chichi pou nou di ke li fè maji, li sesi, li sela, li selòt. Bon. Mais voyons voir les amours, passons aux choses sérieuses. 80, je ne veux pas dire 80, 70% fanm nwa, rasin Afrik lakay yo fè maji pou gason, fè maji pou pitit yo, fè maji pou travay yo, fè maji pou tout bagay. Ann fon lojik. M te fon post, m wè post la fè pale anpil. M wè ke post la fè pale anpil. Paske mwen te di nan post mwen an, laisse-moi voir exactement sa ke mwen te di. Laisse voir, paske m pa vle fè erè. Mwen live wi. Ok, kisa exactement ke mwen te di? Èske gon moun ki sonje kisa m te di la? Qu'est-ce que, ou kwè se bagay mwen rayi? Ok, attends, attends, sa, ok, ça va venir. M pa wè pwoblèm si ou fè maji pou on nèg. Non, m pa wè pwoblèm si ou fè maji pou on nèg, non. Epi, paske w renmen l, ou pa vle pèdi l. Se lè w fè maji pou moun nan rete, epi w maltrete l, ou bliye si se maji ou fè, w ap fè moun nan pase mizè ki pa bon. Men depi w trete moun ou byen, anpil fwa yo renmen w tèt yo cho. Ou jis ede l wè klè pou stabilize l. Raple nou byen, se yon bagay ke m toujou preche. Dwa yon moun kòmanse kote pa w la fini an. Dwa m kòmanse kote dwa pa w fini. Dwa pa w kòmanse kote dwa pa m fini an. Chwa yon moun. Dwa yon moun, volonte yon moun, deviz yon moun, rèv yon moun, imajinasyon yon moun, se pa bagay ou ka mete limit ladan l e ki sipoze respekte. Fòk ou respekte bagay sa yo. Mwen gen dwa pap fè maji pou yon gason. M pap janm di m pap janm fè maji pou yon gason. M pa ka di sa paske m pa konn ki sitiyasyon m ap ye. Lanmou se yon bagay ki fòl. Lanmou se yon bagay ki fè w panse banal. Lanmou se yon bagay ki fè w panse.